Premye bagay nan lavi ou dwe konnen, menm jan kiltivatè yo, gen sezon yo chwazi pou yo plante, gen sezon tou yo chwazi pou yo pa plante. Rezon ki fè yo chwazi tèl sezon pou yo plante, se paske yo konnen nan sezon sa a, si yo plante, plant lan ap reyisi, li p ap pèdi. E nou menm antanke lòm, nou genyen 4 sezon sa yo k ap dewoule nan lavi nou pou nou konnen nan tèl sezon kisa nou dwe fè e kisa nou pa dwe fè. Rezon an trè senp, se paske nou gen yon vi ki kontwole. Vi nou tèlman kontwole, nou pa ka fè sa nou vle ak vi nou. E lepli souvan, moun sezon yo mal pase, se moun ki pran tan yo, yo gaspiye. Non sèlman prentan yo, yo gaspiye ete yo, yo gaspiye otòn yo, e nan ivè yo, yo vin ap pase mizè. Se sa k fè mwen vin di w, pou ane 2026 la k ap rantre la, ou pa dwe gaspiye tan w, paske tan li koute chè pou ou. Ou dwe tout sa ke w ap fè nan travay ou, aprann fè ekonomi. Ou pa ka fè ekonomi, w ap bezwen yon moun pou ki fè ekonomi pou ou. Ou dimwens ouvri kanè mete lajan w nan kanè. E ou menm ki jèn k ap tande m la, nan sezon sa, li se sezon pou kapab fokis pou aprann. Li se sezon pou kapab fokis pou rete lekòl. Li kapab sezon pou fokis pou kapab fè inivèsite w. Paske ke l'on veut ou non, ou gen pou antre nan sezon de la vyeyès, ou p ap ka fè anyen pou tèt ou. Se 4 sezon sa yo m te vin pale w antanke lòm ki prezan lakay ou e metrize 4 sezon sa yo sou vi w, ou pa ka malere, ou pa ka pase yon move ane, ou ap pase yon vi ere sou latè.